Alo? Bonjou, kijan w ye? Wi, bonjou. M se Berg. Machann dlo te achte nan men l nou t ap mande mesye a prete minit lan. Ou sonje? Ok, kijan w ye? Kijan w vle pou m byen? Pou jan w pran m a kè, pou tout atansyon w ban m avan w achte nan men m nan. Epi se kou mesye a vini, ou te gentan gen minit pou mande prete pandan telefòn mwen te la avèk ou. M te oblije kanpe dèyè w la pou m pran nimewo w ap rele a. E Dieu merci nimewo a e nimewo w li ye. M vle felisite w. E m vin konprann poukisa lè sajès bezwen pale kreyòl, se bouch ou l prete. Waw, merci. Pour te dire vrai, se pa jalouzi m ap fè non. Men m vle w konnen kijan m apresye atansyon w t ap ban m yo à sa juste valeur. E m vle fè w resipwosite a. Epi, si se le ka, m t ap santi m itil lanati, paske m gen chans fè jalouzi pou yon pèl osi rare tankou w. E m ap mande w tanpri, konsidere jalouzi m nan paske w merite l. Ok. Kè m pa t pou lòt. M poulòp sou ou klete l. Pa kite m pou lòt. Pran m pou lè w bezwen, m a itil ou. M apresye sa. M pa vle gen malantandi antre nou. M renmen sa, men m pa vle w fè w dèzide. Men èske se machann dlo a ki pa merite a fè dèzide oubyen se konsyan ou pa konsyan ke souri w yo miltipliye bote w, tankou se lè Jezi t ap miltipliye pen ak pwason bay pèp la? Ou kwè m pa t ka touche nan men w? Se paske lespri w twouble la reyalite dè choz. E nan rega w m konprann poukisa Letènèl gen tout respè sa pou Satan. M santi m wè lavi m pi byen lè m gade w. Ou toujou pa konprann ke se ou menm ki sisite m a fè dèzide? Sa a, m pa konnen, men m vle mete w klè. Ah, ok. Ou mete m klè pou m kòmsi konnen m pa gen dwa kontanple dimansyon lavi k ap viv nan ou a. Ou petèt ap ridikilize kapasite w genyen pou w fè moun wè lavi yon lòt jan an. Oh. Alo? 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 Oh, syèl la blo.